W ap manje rès bòy moun sou tab, epi w pa kouzen ou di w boy. Yo, mesye, gen de bagay. Ou rele good boy. Mesye, kòman sa fè fèt? Ban m di w yon bagay, man. Good boy la, man, se yon non ki soti lwen, man. Se non atis li ye, freo. Djòlè. Yo, men, misye se yon nèg ki djòlè menm, men. Paske l konnen se yon non atis, men, e poutèt sa misye di sa, misye djòlè menm. Misye pran pòz li konn tout bagay, men e pwoblèm sa m gen a misye la. Marasa good boy, ou marasa avè l? M pa kontinye pale fransè. Lorsqu'on parle de good boy, on parle de good boy. Ou ka manje rès bòy moun, pou misye ka manje rès bòy moun. Wè blag sa, wè blag sa, e bay blag pou bay Bicha, Dezirab, Tonton Nò. Tonton Nò, gen moun sa pou bay moun. W ap pran manti nan men w baz. Mesye, lòt jou, m kwaze yon bèl ti fanm, mesye. Yo! Ti fanm se. Men djòlè ankò, men djòlè. Djòlè l ap ba nou menm. Ki bagay, mesye? Djòlè ap ba nou menm. E, ki yo rive sou yon fanm? Ki yo rive sou yon fanm? Mawozo, ki yo rive sou yon fanm? Ki yo rive sou yon fanm? Bon, kilè w vle fè nou wè fanm sa? Mesye, n ap dekouvri misye la. N ap dekouvri misye la, mesye. Kilè w vle pou nou wè fanm sa, mesye? Mwen m ta renmen wè fanm sa. Ok. M ta renmen pou m wè l. Ou wè sa m di w la? M ap ba fanm nan randevou nenpòt lè, men. Ou wè sa m di w la, m kwaze avè l. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Mesye, n ap tann. Cheri, wi. Sa fè lontan m pa wè w non. Bon, m pa konn kijan m kapab fè w pa wè w bagay sa. Se yon bòs li ye. Pa la wè. Non mesye, se pa, e pa bòs non cheri. Bòs li, bòs li, bòs li, sa k posib. Wè mesye sa yo la? Ah, mesye, misye ap pran pòz pou mwen, mesye, sanble menaj misye li ye, tande mesye. Se avè m y ap travay. Se kòb m ap kale mesye. Kòb m ap kale. Kòb m ap kale. Wi, avè m y ap travay. Yo, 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 oh. Bon, yo ba w pou met bra nan dife maten an, ou pa met bra nan dife, e chen twalèt nan lakou a, gen moun vin kote nou, gwo wont nou pran. Epi tou kounya, kounya ou vin ap koze a fanm la menn. Hein? Ou pa pase dòl moun yo, yo sòti, ki sa w fè la menn? Yo, y ap tann ou tande papa. Y ap tann ou papa, y ap tann ou menn. Ah monchè men. Bòs la voye non men. A kiyès w ap pale la menn? Men yon nèg ap travay kay bòs menn. Ah monchè, Ah moun ap travay.